Paske si w se yon aktris de lane, w ap follow Doudoun, Doudoun ap follow w. W ap di machè, m se zanmi w. M s on fanm, ou s on fanm tou. So sa w fè an m pa dakò l. Li pa ka stop li, w ap di ok, so n pa ka zanmi. Paske m pa ka yon fanm pou m kite w ap denigre yon fanm parèy mwen. Se sa moun yo pa ka konprann nan. M wè lè m pale, y ap vin voye moute anba bagay m. Nou pa t wè lè w te fè live pa yo an, sa m te di, m pa t di anyen. Ou pa wè yo moute sou do Westerlie la. Nou pa wè bagay m poste sou paj mwen? Sa vle di yo gen lisans oubyen yo gen pouvwa pou yo poste nenpòt sa yo vle sou nenpòt atis, epi yo pa ka pale de yo? M di sa, tout moun ki ap gade m sou live lan, m pat gen adrès Doudoun, se Lovely Love ki fon fo account li banm adrès Doudoun. Pase Lovely Love tande m pral lage bay dosye maryaj lan deyò, li kouri li menm li pase devan pou m bal on ti poz pou l al banm Doudoun. Ka sèmante sou manman m. Lovely Love fon fo account, epi l voye l ban mwen, li tou lage adrès Doudoun ladan. M pat gen adrès Doudoun. E nan mouda Lovely Love m te ye pase li ki te fè show l, li te pran foto m, li te pran foto pitit mwen l ap pale kaka sou nèt lan. Kounya lè m vin moute ap vin di oh sa m ap fè an se bagay masisi l ye. M di nou sa pa atake pitit mwen, ou kwè sa m poste sou paj mwen? Doudoun di si yon moun ta atake pitit li, li t ap pase sou fyèl li, li t ap manje l. Men mwen menm m tou bon atake pitit mwen pou m just chita m ap gade w. Gyèt manman Doudoun, m tande l pral rele m nan kot. Bon m vle wè sa. Doudoun ba w defi rele m nan kot. M mande Bondye zozo m pouri ou pa ka rele m nan kot. Menm si w ta rele m nan kot m fout ou nan cho. Ba w defi sa. Moute sou ou moute sou nèt ou, ou pale Jenny Queen mal. Mal gade sa nou ap rele chtong papa milèt sa l di l pa di anyen. Apa w moute live avwen avèk Doudoun sa w di m ou di m masisi. Sa wè m di m pa di anyen pou m pa masisi. Bon lè m di w madivin m ap vin pran pòz facho. Madivin sal gyèt manman w kò Doudoun. M pat menm konn adrès ou. W ap pran pòz ou zanmi avèk Lovely Love, Lovely Love ki voye adrès ou ban mwen nan fwa 40. M tande l pral rele m nan kot. M ta renmen wè, èske m ta renmen wè. Kounye a ou pral fè yon report polis. Sa w pral met nan report lan? Ou pral di polis lan, oh, there is this guy. Ou pral di gon ti gason k ap pale tenten sou nèt lan. Tandiske isi rekonèt freedom of speech, se ou menm wi k ap fè cyberbully. Lè w mete foto Westerlie ou di konsa, oh gade, gade tèt li, mouda, kisa m pa konnen, figi blanch lan. Se sa k cyberbully. Mwen menm sa pa fè m ka moute live m pale nenpòt mal de nenpòt moun vle, de Donald Trump, Obama, nenpòt moun vle wi. Paske m gen freedom of speech. Men lè w pran foto moun nan w ap denigre l, w ap griyen kòk dan sou li, se cyberbully l ye wi. M ap redi sa ankò. Si n ap rekòde l, rekòde l lage. Epi yon moun ki fache, kouri sou mwen. Ou pa ka aktris de lane. W ap follow Doudoun. Ou pa di Doudoun sa, ou s on manman bouzen menm jan avè l. Ou s on salòp menm jan avè l. M pa ka yon fanm pou m wè yon lòt fanm ap pale yon lòt fanm mal pou m pa di l stop. Paske anpil moun pral di, oh se paj Doudoun li poste sa l vle. Aben mwen menm se paj Kadachikò m poste sa m vle. Ou pa renmen m, unfollow m, pa peye pou follow m. Ou pral di, oh se paj Doudoun li, l poste sa l vle. So what, w ap di m bòs, ou konn sa k pase? M se zanmi w. M s on fanm pou m aksepte w ap pale yon fanm mal menm jan avè m, unfollow m, nou p ap ka zanmi ankò. Si w follow l, l ap follow w sèke w aksepte. Ou aksepte pou l ap denigre w pa fanm, on chawony ou ye tou menm jan a Doudoun. M di sa, rikòde l ankò, m ap repete l. Si w s on fanm, ok, ou s, m gen atis mwen la wi, shit, misye pa konprann. So, Music Future, what's up? We need to link up. So, si w s on atis, on aktris fanm, w ap pale on aktris fanm mal e w konn moun k ap fè l lan ou pa di l stop, On salòp, on bouzen koko santi, menm jan a Doudoun ou ye. Pase sa m vin di la, m ap repete l plizyè fwa. Si w s on aktris de lane, w ap follow Doudoun, ou s on kochòn menm jan avè l. W ap di Doudoun, mwen s on fanm, ou s on fanm, ou pa ka ap denigre on fanm. Lapèn on fanm se pou tout fanm, se sa m tande. Lapèn on fanm se pou tout fanm, se sa m tande. Ou pa ka on fanm w ap follow malpwòpte santi sa w bay pou Doudoun nan. Epi w kite l ap denigre on lòt fanm. Kounye a w pral di m konsa, oh non se pa Jil poste sa l vle. Non, w ap follow l, di ou konn sa k pase? Kòm m wè moun yo vle panse se mwen k peye yo pou fè sa w ap fè an, bon mwen m retire kò m m unfollow. Tèlman pou m moutre w bagay lan klè wi. Y ap follow l wi. M gen yon bann atis la, yon bann atis la, y ap follow Doudoun wi. Epi y ap vin nan bòks la vin di, oh poze frè poze, lan gyèt manman nou. Yon timoun 8 an m ye, m ka travèse lari, m ka met manje nan bouch mwen, m ka lave zozo m. Ki konsèy nou pral ban m la? Doudoun moute avèk Love la, li pran foto pitit mwen, video. Kwè m rekòde m mete l la, m chita m ap gade yo. E tann m ap tann pou yo ale nan lajistis pou m tande sa yo pral di. Yo menm y ap fè cyberbully. Mwen menm sa m ap fè l rele freedom of speech. M ka moute la m denigre, m ka moute la m antre nan zo koko kalangyèt manman Doudoun li pa ka fè m way. Bon e freedom of speech. W ap viv nan Amerika epi w pa konn freedom of speech? So, m p ap vin rete. Mwen menm sèmante Lovely Love fon fo account li voye adrès Doudoun ban mwen. M ap redi l. Lovely Love fon fo account li voye adrès Doudoun ban mwen. M pa t menm pran adrès Doudoun. Li di, Kada, men adrès Doudoun, pa mete m nan zen. Epi l ale. S on fo account Lovely Love fè pou l voye adrès Doudoun ban mwen. Epi w a vin pran pòz yo sou nèt lan, yo konekte. Bullshit, fake zanmi yo ye. Menm antre yo ankò wi, y ap fè ipokrizi an. M pa t gen adrès Doudoun. Lovely Love ki voye l. Li pa fè sans. Kounya la w ap vin moute w ap di oh ou pral rele m lapolis. Bon dat w ap fout annuiye Jenny Queen avèk Sean. Yo rele w lapolis? Ann serye. M gen nenpòt 3 zan m ap swiv malpwòpte yo wi. Si Jenny Queen, si Jenny Queen. Lovely yes music by Future Jesus Sèlman Lovely mize konprann anba live la So pou jis rete konsa menn, pou ap denigre nenpòt moun jan w vle. Talè gade video m poste an, l ap rele Strong, m kwè papa Milèt whatever. L ap rele Estherlie, figi blanch, mouda kawòt oubyen mouda berejèn jan l vle an. Sa vle di yo pa ka moute pou yo denigre l, men l gen aksè pou l denigre moun. M tande l pral fè maji. Yo! Gad Doudoune ap jwe. Gad Doudoune ap jwe a dife. Lakay li pa gen dlo l ap jwe a dife. Nou kouri sou 3 jou, m tande n ap fè maji, m leve, m wè kou m pa kase. Maji an genlè pran tan pou l rive USA. M pa konn nan ki zòn pèdi n al fè maji an. M leve, m dòmi, m wè kou m pa kase. Mesye o, Doudoune pral fè maji. M ba w defi fè maji. Wè, m ap di sa sou live lan. Rekòde l voye bay HBB. Nou wè vwa m, se pa fotokopi m. Bon Kadachikòf. HBB al fon kaka nan mouda m, dife leve nan kwi an. Bon, Doudoune al fon kaka nan mouda m, mwen moutre w m fè dife leve sou ou. Ou wè HBB fin fè malpwòpte lan nan mouda m, li moute live. Oh, Kadachikòf ap ouvè kò l sou entènèt lan konsa, se paske manman n manbo. Manman m manbo ou t al annuiye mouda m. HBB fon kaka nan mouda m, dife leve nan kwi an e kouri yo kouri. Bon Doudoune al fon kaka nan mouda m moutre w m fè dife pran w sou ou. Moute live denigre moun epi yo pa ka denigre w, gyèt manman w Doudoune, zo koko kalan gyèt manman w, men m ap joure w, al fè maji nan mouda m, rele m lapolis. On madivin sal ou ye, ou chita Miami ap pran zozo 15 dola, 10 dola e kounya ou vin moute sou entènèt lan boss lady. Boss lady kibò? Ou denigre, bon Westerlie, ou denigre Westerlie, ou denigre Jenny Queen, ou denigre Strong. Li se cyberbully, mwen menm sa map fè la rele freedom of speech. So, m prale di moun pase m pa vin rete. Sèl sa map di nou. Nenpòt fanm la, ou son atis, ou son aktris, pèsonaj piblik, depi son fanm ou ye wap follow Doudoune, manman salòp, manman kochòn, manman bouzen santi menm jan avèl ou ye. Wap di Doudoune son fanm, ou son fanm tou. Poukisa wap denigre yon lòt fanm menm jan avèw? Ou pa dim li pa vle stop wap di ou konn sak pase, m pa asepte sa. Lapèn yon fanm se pou tout fanm, map unfollow w. Li still ap follow Doudoune. Si w al sou paj Doudoune wap wè, m pa bezwen site non, wap wè yo still ap follow Doudoune. Sa vle di yo kanpe dèyè sa Doudoune ap fè. Moun sa yo pa fanm. Yo pa fanm. Ou fanm, ou kite Doudoune ap salanbe yon lòt fanm konsa, pou sa w pa di, ah, Doudoune li pa fè sans non menn. Map follow ou se zanmi m. Si m pale fò w konprann. M son fanm wap salanbe yon lòt fanm pase m, ou kite l ap salanbe yon lòt fanm pase w. Ou menm ki kite l ap salanbe yon lòt fanm pase w lan tou, m pa bezwen site non w, zo koko kalangyèt manman w. Ou bezwen m kouri sou mwen. Kounya vin moute la, a vin pale chet pou l pral lapolis. Bon m ba w defi al lapolis. Foulay. Mande Bondye m dòmi m pa leve m ba w defi al lapolis. Wè Lovely Love m fon ti poze sou li. Pase Lovely Love ki fon fwa 40 ou menm timoun. Epi l kouri voye adrès Doudoune ban mwen wi. Pat menm konn adrès Doudoune. Moute live denigre moun yo vle epi yo pa ka denigre yo. Sa nou ye? Lò nou ye dyaman? Bon gyèt manman w kò Doudoune. E map save live lan kòm m tande w pral pran avoka, moute avoka live lan. Enbesil, santi fèy, moute denigre moun epi yo moute yo pa ka pale avè w, sa w ye? Anvan m ale map repete sa m di a, paske m vle pou l antre nan langyèt nou. Si l pa ka antre nan zòrèy nou, ouvè pye nou fè l antre nan langyèt nou. Ou son aktris fanm, wap follow Doudoune, ou son kochòn salòp sal menm jan avè l. Ap vin di oh se paj li poste sa l vle. Ou konn sak pase? Ou se yon fanm, mwen se yon fanm, m pap aksepte w ap denigre yon lòt fanm konsa. Da, nou pa zanmi ankò. Oubyen m unfollow w. Bon, kite l ap fè l epi kounye a w vin di e paj li. Antouka, m pap di anpil. Sèl sa m konnen mwen m ap tann e papye m tande pral gen lapolis. M ta renmen wè sa. M ta renmen wè sa. Ou konn sa m ta renmen? M ta renmen pou yo boure m nan prizon. Moutre m bèl tèt mawut epi ou menm moutre w sa w pral fè ou menm. Sa vle di pa gon moun la sou live la oubyen sou Instagram ki konnen m pou di Doudoune ti nèg sa. Humm. W atake move moun. Ou wè w moute la, w ap pale mal, w ap pale pitit mwen mal, m just rete, m ap gade, m di ok. Ok, kounya m nan mouton w, m wè w vin fache, w pral pran polis, pran polis. Dat w ap annuiye Fedna, dat w ap annuiye Jenny Queen, dat w ap annuiye Strong. Men kounya w leve nan mouda Westerlie, yo pran lapolis pou ou. Humm? Y al fè maji pou ou? Kounya m wè w moute ou pral fè maji. Bon m ba w defi fè maji. Ok? M ap redi sa pou yon, m pa konnen katriyèm oubyen senkyèm fwa. Ou s on aktris fanm, w ap follow salòp sal santi kaka sa yo bay pou Doudoune nan, ou se menm avè l. M sispèk yo pa tande, ban m redi l ankò. Ou s on aktris fanm, w ap follow malpwòpte santi sa yo bay pou Doudoune nan, ou s on malpwòpte santi menm jan avè l. Antanke fanm ou ta sipoze di ah manzè ap fè yon bagay la m pa renmen non bon m unfollow manzè bon m tou pa ret sou manzè oubyen ou ta pale avèl ou ta di ah pa fè sa non li pa bon paske m dakò wap defann mwen men son lòt fanm pa renmen wap denigre ou gen pitit fi tou imajine yon moun leve nan mouda pitit fi w konsa demen ou pa panse ou kite doudoune ap denigre yon lòt fanm pou ou ou gen pitit fi tou imajine yon lòt fi leve nan mouda pitit fi w konsa m pa kwè w tap reyaji menm jan. M di nou sa, pi gwo erè nou te ka fè, pran pitit mwen mete sou live nou ap pale kaka. M nan mouda nou pou bon. Toutotan nou pa fout mwen polis, m la nan mouda nou pou bon. Bon m bezwen nou fout mwen polis pou m mete m nan prizon. Lè m nan prizon, petèt m ka pa fè live ankò. Toutotan nou pa ban m lapolis lan m nan mouda nou pi rèd. Fò koko nou plen men nou pou nou ta fè sa. Kwè m si nou vle sa m ap di nou, m konnen n. Espre menm fè m mete foto kay Doudoune nan. Lovely Love ki voye adrès lan ban mwen. Espre menm mwen fè m mete l. Pou lè yo vin di, Kada, kijan w fè gen adrès lan? Lovely Love. Kada anba kòd, Lovely Love ou fout anba kòd tou. Epi tou yon bagay tou, gon bagay ki rele Google Image. So menm si m te mete adrès Doudoune, li t ap moute jwenn mwen. So sa rele public information. M pa konnen si m, pou moun ki pa viv isi yo, public information. Nenpòt enfòmasyon w jwenn sou nèt lan ou ka poste l. M konn koulè machin Lovely, m konnen l gon ti Toyota Bogota anba mouda l, men m pa ka poste plak foto an. Li pa ilegal non, men si m fè l avèk telefòn mwen sou twotwa, twotwa ki se sidewalk isi, ki se yon public sidewalk, w ap mache sou li, ou ka fè videyo plak machin nan w mete sou entènèt lan. Men madivin sal sa yo se vini isi Miami koupe pou 15, 20 dola, yo pa konn enfòmasyon sa. So antouka, anvan m ale, m ap redi l ankò, Si n ap rekòde, rekòde. Si gen moun ki fache moute sou mwen, m ap tann nou. M ap tann nou, m foure pye m anndan nou. Ou s on aktris fanm, w ap follow Doudoune. Ou s on bouzen sal, menm jan avè l. Hum. Si pou.